Pè a, atansyon man manchèt la k nan men w nan wi. Adye sò mwen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou zam nan. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou zam nan. Egal la sò mwen se yon enflamasyon m vin ba ou. Enflamasyon m vin ba ou a, dimanch k ap 17 avril la frè mwen, nou gen yon jounen demen, e staff Pè Loko li menm l ap òganize e San Rafael. Egal la e poutèt sa ou wè m vin jwenn ou avè manchèt la. Men jounen sa pè a, kisa k ap gen ladan l? Monchè, pou plis detay, ou ka rele nou nan 829 683 73 54. Egal la n ap ba ou tout detay yo paske nou p ap gen tan. Nou p ap gen tan ba ou tout detay yo. Se kite feyton an mache pou l fè wout li tande frè mwen. Kite feyton an mache pou l fè wout li. Sa ka fè manje? Sa ka fè manje? Sa m wè w pote la ka fè manje? Pa soti la! Wi, m p ap soti. Sèlman ou konnen sa m peze, ou konn sa m peze. Wi. Sa pou mwen ay wi! Ayayay! Ah! M ap fout touye l. M ap touye l wi. Lage m. M ap touye l. M ap fout. Kèt mesye oh! Sa m bezwen Dave mesye m pa ka wè Dave mesye. Fòk m ta wè misye m esplike misye bagay sa wi. An travay sa fanm sa fè m. Ay, moun k ap pale a vye fanm nan lari ou pa menm rekonèt li e sa k ta pou rive. Mesye oh! Pou jan m renmen demwazèl sa e travay sa li fè m. Gad. Sa ye, misye toujou ap pale pou kò l. Oh! A fèt mwen. Nan fòm wi menn. A m tande w ap blòblòblòblòblòblò pou kò w, sa k regle menm? Monchè, yon bagay ki pase m la menn. Ou panse ke, ou konnen ke m t al mande w yon enfòmasyon, e pa vre? M sonje w t al mande m yon enfòmasyon. Men pa bliye, apre ou te di m tout bagay anfòm. Se sa w konnen fanm nan rele m li di m la menn. Fanm nan di m konsa ke I pa la, i vwayaje. M pap janm wè fanm sa ankò non menn. Sa ki ba, sa w di la? Kòmsi. Mika? Mika? Dadi papa. M ba l. Bonswa papa. Bonswa pitit mwen, kòman ou ye? M anfòm, e ou menm kòman ou ye? Bon, se pa mal. Depi n ap benyen anba gras la, tout bagay anfòm. Nou byen kontan wi papa ou antre jodi a. Travay sa papa, travay sa pran tout tan m nèt wi. Papa, gen yon bagay k ap trakase m nan kay la. M te byen bezwen pou m esplike w sa. M te byen bezwen men vre? E ou ka pran ti bò mwen bwè silvouplè? Dakò papa. Di m la menm. Mwen nan di m konsa ke i pa la, i vwayaje. M pap janm wè fanm sa ankò non menn. Sa ki ba, sa w di la? Kòmsi pou yon fanm rele w li di w li pa la, li vwayaje, epi w chwazi bay tèt ou pwoblèm pou sa? Enben kote pale kote renmen an menn, kote renmen an ye la? Tande, e pa w te di m konsa, ou pa konn kijan pou w bo fanm nan. Kounya la ou. Monchè, tèt ou vle pati pou li? Ak kout tèt mwen senpleman m tap bo l menn. Ase menn. Bon, kòm m ap chache yon lòt bagay m fè, afè w arive fanm nan lari papa. Genlè e konvèti pou m ta konvèti, m antre legliz, m a jwenn yon moun sensè. Bon, e pawòl konvèti ou pale a, li bon nan yon sans wi, paske lè w ap, si w ap byen gade, m pa yon evanjelizatè, men. Ou te di w bezwen m wi, ann pale non. Papa, gen yon bagay k ap ki pase m nan kay la antanke papa m, fò m eksplike w sa. Men, pale avè papa w sa w gen cheri. Papa, ou konnen mwen mennen ti nèg m te konn pale w la? Mennen ti gason an nan kay la. Sa w konn manman m fè? Manman m voye dlo sou mwen avèk tout ti gason an, yon dlo l t ap pase mò. Li mouye ni mwen ni ti gason an wi. Ah non. Ou konnen se manman w, tout sa l di w, fòk ou asepte. Tout sa l di asepte papa. Mwen santi m wont wi devan ti gason an. Tande cheri, tande. Ou se sèl pitit fi ke m renmen anpil. Ou konnen tifi se ze, depi l tonbe l ap kraze. Fòk ou fè anpil pridans cheri. Papa, e la pou ta la pou ta wè fason manman m reyaji a. Jan manman m reyaji a, e kòmsi l pa t pase maladi demwazèl ditou non. Se kòmsi manman w pa t pase maladi demwazèl. Daprè sa m panse. Antouka, m di w sa, ou se sèl pitit fi ke m renmen anpil. Papa, sèl sa m ap di w, si nou pa kite m renmen ak ti gason an, m ap touye tèt mwen wi. Non, ou pa ka tiye tèt ou pou yon ti gason ke w renmen. E ou konn sa w ap fè pou mwen? W ap jis fè m wè e ti gason w ap pale a, epi pou m ka fè yon dyalòg ansanm avè l. Men atansyon papa, li pa reyaji menm jan ak manman m non, e m pa kwè l ap tounen. Li p ap tounen? Jan manman m reyaji an sa ka fè l pa tounen. Antouka, e ou pa konn kot chans ou ye tou. Pran lari an, w ap chèche wè kote l. Si w pa wè l, w ap retounen, ou ka di m papi, dja mwen pa wè l, epi mwen menm, m ap konn sa m ap fè. Epi oke papa. Ou mèt ale, m ap tann repons ou kounya. Pran lari an, si w wè l, w ap vin kote m, w ap di papa m wè l. Papa, ou pwomèt mwen pou w pa aji menm jan ak manmi? Non, ou konnen papi w renmen w cheri. Epi oke papa. Mèsi anpil. M ap gade si m wè l. Soup mond lan fini wi menn. Wap mande frèm. Bon m poko ladanl. M pa ladanl men e gen yon sèten de Jack Souvni, misye pa yon pwofèt non. Men sil di w yon bagay, ou mèt atann avè sa l di w la, lap sòti nan reyalite. Monchè, sa m di w la se yon reyalite l ye papa. Si m pa konvèti pase M pap janm jwenn yon moun serye. W ap jwenn yon vye ba, yon vye dipalat nan lari. Lè w di m dipalat la, sa k dipalat la? Dipalat la, yon vye moun k ap mache chèche. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men. Gade si m wè l. Yon lòt refleksyon wi. Mwen m tounen m al di papa m li twò ta. Paske a lè sa m panse ke m p ap rankontre ansanm avè l. Demen si Dye vle lè m sot lekòl mwen, lè m ap rankontre avè l. M al di papa m sa. E pa gen pwoblèm non men antouka menm mwen m bezwen gen kontwòl e lòt vye fanm nan tou men malgre manzè tout jan m abòde manzè m pa ka gen kontwòl li. Manzè menm voye m al resite powèm toujou m pa konnen kilè m te yon ekriven oubyen m pa menm konn si te prezan. Monchè ranje koze w tande papa mwen menm m lage pye m, m lave men m m m mete men m nan bagay sa. N ap pale wès. Ebyen pa gen pwoblèm non frè. Ya pa gen danje. Ya. Papi, m fè yon lòt refleksyon wi. Men, ki refleksyon w fè la cheri? M panse nan lè sa li kapab twò ta. Demen si Dye vle m panse nan lè m ap sot lekòl mwen ka rankontre ansanm avè l men lè sa m pa panse ke m ap rankontre avè l. Ok, se bòn desizyon si w konnen ou p ap rankontre ansanm avè l. Lè ap fè defo, demen si Dye vle lè w sot lekòl jodi an, w ap wè si w wè l epi mennen l kote m pou m ka fè yon ti dyalòg ansanm avè l pou ou. Ebyen ok papi. Ou p ap regrèt sa dakò? Mèsi anpil papi. Dakò cheri. Ou p ap regrèt sa. E m ap kite w la wi. E fò m di w sa gon bagay. Manman w. Fòk ou pa fè twò di ansanm avè l paske m konnen ou konn kòman bagay yo ye. Wi, si m te wè lè jan manman m reyaji a, menm mwen m t ap fache tou. Non, m pa t ap fache paske ou konnen se timoun ou ye. Gon jan pou w ye, ou konprann? Gon jan pou w konpòte w. E papi, ki jan de reyaksyon, kòman ki reyaksyon antanke yon jèn jan, si w t al ka paran yon fi, li voye dlo sal sou w, dlo l ap pase pral mouye, antanke yon jèn jan, kòman w t ap santi w? Bon, mwen t ap santi mwen sa parèt yon ti jan biza pou mwen. Pase jèn fi an, se pa si mennaj mwen renmen m, sa se yon lòt bagay. Men si fi a pa renmen m a tout li menm, m pa t ap ret, m pa t ap ret, m pa t ap retounen e pale ansanm avèk jèn fi sa ankò. Men papi, èske w pa panse nan sa manmi m fè a, li ka diminye nan lanmou l gen pou mwen an? Sa ka fè l diminye? M panse sa, li ka al reflechi, reflechi plis sou sa. E, antouka, nou p ap fè twòp literati. Fè m jwenn ansanm avè l jodi an, demen cheve lè w sot lekòl, jis pou m ka fè yon dyalòg ansanm avè l, dakò? Wi, oke, papi. Dakò, cheri. Mèsi anpil, papi. Oke. Dakò, w al repoze? M pral repoze, m ap vini. Dakò. Kòman sa? On moun ap pase, on moun ki sou kè m, li sèlman gade m l ale. Medjine! Medjine! Vini m pale w. Oh oh. Kòman w ye? Bon, nòmalman, gras a Dye mwen anfòm e mwen ap fè gwo moun bèl moun. Oh Bondye! Shit man! Kat mwen menm ki pral travay wi man. Oh Bondye, lè travay la rive sou mwen. Ok. Bondye. Gad mesye. Kòman sa? Ou wè m chita, w ap pase, mwen rele w, ou pran yon bann tan anvan pou w rive sou mwen. Kòmsi w pa konnen, ou byen konnen mwen renmen w. Ou renmen m? Kòman, kòman sa? Mwen renmen w, mwen renmen w, mwen te di w sa deja, mwen renmen w, Medjine. Ou renmen m, mwen m pa renmen w? Bon, m pa dakò lè w di ou pa renmen m nan non. Kòm se poutèt yon sèl vye fi mwen genyen avèk yon sèl timoun, ou pa wè, ou pa tande, ou oblije ap minimize m pou sa? Wi. An, yon vye fi, yon sèl fi ou genyen, poutèt sa. Non, depi w gen madanm, ou gen pitit, mwen m pa ka annafè ansanm avè w. Pa di sa. Cheri, se pa madanm mwen ki renmen w, se mwen ki renmen w lan. M konnen wi. M konnen e ou k renmen m. Men fò m pwoteje tèt mwen. Pwoteje tèt ou nan kisa? Pou madanm ou. Ou gen madanm, ou gen pitit, li p ap janm asepte m ansanm avè w. E serye, e serye w di sa? Wi. E m p ap ba w manti, kòmsi mwen menm ansanm avè w nou gitan atache wi, kòm e nenpòt kote m wè w, m toujou gen yon anvi pou m rele w, m pa menm nan dòmi, m simply reve m wè m ap mache ansanm avè w. Ou serye Dave? Kòman m pa serye a? M ap janm bay, m p ap janm, m p ap janm ba w manti. Koman la cheri? E cheri m dòmi twonpe m pral, m pral nan travay la, m ap vin talè. M p ap rete non, m ap vini, dakò? Oh Bondye. Pridan nan lari. Menm chosèt m p ap gentan mete non cheri. Ok. Cheri m ap vini. Oh Bondye. Kote m sa pitit fi? Depi maten. Nan lari. Dokiman sa yo tèlman ap banm pwoblèm. Oh Bondye. Sa se pou Milove. Ki Milove? Tann tcheke mwen. Mwen p ap touye w. Menm lè ou te ka fè syèl la desann ak tè a, mwen di w non. Medjine, m p ap janm ka fè syèl la desann pou l fè youn ak tè a pou w renmen m. M p ap ba w manti. Ou gen yon bote kòmsi m te ka, m pa wè a kisa m te ka konpare l. San ou, m pa ka viv kòmsi se ou fèt pou mwen, Medjine. Mwen pa renmen w, ou gen madanm. Epa mari m vini pou antre kote m nan. Ban m leve m wè sa l pote pou mwen. Oh, cheri, ou te vini? Bonjou. Bonjou. Apa w vini pou antre kote m nan, cheri? Sa m pral fè bò kote w la ankò? Kòman sa w pral fè kote m nan, cheri? Ou al travay, ou vini, ou dwe antre kote m nan. Monchè, kite m fè travay mwen non tande. Mèt dokiman sa tèlman ban m pwoblèm pou yo. Kite m fè travay mwen. Medjine, franchman, ou wè m m pran powèm nan bouch mwen, si m ta pran resite powèm sa a ba ou, w ap tou tonbe damou m sou plas. Ou gen madanm, mwen pa renmen w. Se pa bèl pawòl k ap sòti nan bouch ou ki pral fè m tonbe damou. Bon, Medjine, sa fè plizyè fwa mwen di w, madanm nan gen pou l jere afè pa l, pitit la gen pou l jere afè pa l, poukisa ou pa lèse m kontinye fè wout mwen ansanm avè w? San manti Dave, ou poko prè pou mwen. Kou w prè pou mwen, m ap mete w alèz. Al chèche powèm toujou. Bon, m pa menm resite powèm non, w di m al chèche powèm toujou. Waw! Medjine, m ale. M ta swete yon dènye fwa m rankontre ansanm avè w. Men cheri fò w ka konprann m ap travay ou, sa w fè m. Cheri m bezwen w, m bezwen w. Nan kisa m ap travay, fò w ka konprann se travay m ap travay tou cheri. Franchman cheri m preske bouke avèk relasyon sa. Nan kisa w bouke a? Ou bay travay la plis valè pase m. Men cheri fòk ou konprann sa tou se travay m ap travay. W ap travay, mwen m bezwen prezans ou, m bezwen lanmou. M pap ba w manti, m pa nan lanmou kounya non, kite m remèt travay mwen, m pa nan pawòl sa w ap pale m la kounya la. Cheri, mwen bezwen w. Mwen bezwen w, travay la pa gen valè pase m. Nou menm fanm kòman nou ye konsa? Se pa nou menm fanm kòman nou ye konsa. Poukisa w pa di nou menm gason poukisa kòman nou ye konsa? Men fò w konprann tan pa m nan tou cheri, se travay m ap travay, m mèt dokiman yo ap mande m yo, fò m travay pou m remèt dokiman yo. Lè w te ap fè ka ansanm avè m, ou pa t konnen w te gen travay la, poukisa k fè w te konn ban m valè lè w te fèk ansanm avè m? Kounye a la dèske nou vin gen pitit, ou vin pa ban m valè, w bay travay la plis valè pase m. M renmen ansanm avè w. E vre Dave? Serye wi. An wale menm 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 yon ti bizou, menm yon ti ba ki pou e. Yon ti ba mennaj ou vle pou m pa renmen w sa m pa renmen w la pa renmen w. E mennaj mwen m pral bo w la. Hein menm menm nan mitan tèt mwen Medjine nou chita la e pa de konvèsasyon nou pa fè ansanm. M pa ka. M pa renmen fè jako pye vèt nan pye moun non, si w wè m ap fè chen nan pye w sa ke m renmen w. Ah Dave ou poko kalifye pou bagay sa. M poko kalifye? Non. Tèt chaje. Fòl nan menm kanmenm. Gade, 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 gade tèt mouda fanm nan. Fòl nan menm kanmenm. Fòk, fòk manje, fòk manje. M pap baw manti franchman m poko nan, m poko nan afè, m poko, m lwen de sa wap di m nan. Cheri ok. Ou mèt antre nan chanm ou, lè m fin fè travay la, mwen pral jwenn ou. M anmerde, anmerde mwen. Vire tounen vin tounen yon lanmou. Anfòm menn. Yo menn, ou konnen m rive sou fanm nan menn. Pa di m ou rive sou fanm nan non. Wow! M rive sou fanm nan, mwen itilize tout teknik ou ban mwen yo papa. Fanm nan menm tou deklare m ke l renmen m menn. Bon ou konnen e mwen menm pozisyon m, m la pou tout jèn gason ki manke langaj, langaj jèn jan. Wow! E pou sa m la menn. Yo menn, si m byen konprann, yon alfa ou ye menn. Yo! M pa fin di yon alfa menn. Yo menn. Men ou konnen se jèn ou ye, depi ou manke langaj ou vin kote m, m pa ka pa voye w anlè menn. Yo, ou konn kote m vin W ap jwenn yon nèg, ou di m tout kòd lonbrit ou ap manje l pou ap manje w pou li. Ki jan de lanmou lanmou sa ye menm? Hum? Bon, Sa w di an pa deranje, ou pa konn depi ki dat mwen t ap swiv ou, ki fè santiman an m pa ka sipòte ankò, m oblije deklare w li. Men Tiban, kòman w ka pwouve m sa? Ah monchè, ou pa ka pè monchè. Se degaje w mete talan jènjan an deyò, epi al kay fanm nan. Ou jis ka rele moun nan epi w al lakay li. M jis ap ba w nimewo kay mwen, adrès mwen, nimewo telefòn mwen, pou m pwouve w ke m renmen w. M ta byen kontan sa. Paske m ta renmen pou m ta al lakay ou. Ou pa pè? Oh. Yon moun ke w renmen, ou te mèt jwenn lanmò pou li, fò w aksepte. M ba yo, men. Yo, men anpil respè tande frè. Eh, m pap ba w manti men. Fò m di w sa. Lòt ti ledi a men. Tout jan m abòde manzè men. Voye m kote l. M pa ka bon non men. M pa konn oh bon ou konnen on street factor m ye men. Tout jan m abòde manzè men. M pa ka bon. Manzè di m pou m al prepare toujou men. Non, Medjine, m pap ba w manti. Si m t ap ba w manti, m pa t ap rele w sou wout ou pou w antre vin la pou m pale ansanm avè w. Poutèt nou menm gason, fanm nan te mèt ap dòmi dèyè nou, dèyè do nou, nou gen pitit nou pap di fanm nan sa lè nou kwaze avè l nan lari. Poukisa nou konsa? Tande m, tande. M ap vin dwat, m pap ba w manti. Non, pa ban m manti. Manzè di m pou m al prepare toujou menn. E tout sa ki enterese manzè menn se nan madanm mwen a pitit mwen l menm. M santi m santi m nwi avè bagay la. Ou konn sa pou fè menn. Ou konn jan bouch mwen dous menn. Poze w, ba l vag. Gad pou wè, y ap ret konsa y ap rele. Ah m pap ba l vag menn. M ap kontinye, m ap kontinye fè wout la menn. Yo menn, mwen. Degaje w, met do manzè atè menn. Respè. E la nan tèt mwen tèt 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 e leve tout tout zòm atè a wi men èske pa wè m fè la non tèt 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 la traka mete lè lè mwen ye an lakou m sot m sot deyò a la mwen gade m wè kot tonton m ye. M sot deyò a la m chita la pou m gade m wè kot tonton m ye poutèt m pa wè tonton m pa konn kote l ale. Kòm matant mwen pa bon, matant mwen pati, genlè genlè tou pèdi tèt li nèt dèyè matant mwen la wi. M chita la m wè kot y ap vini poutèt m pa konn kote y sot, kot y ale, pa kote y ale. Ok, m vag la. Tonton! Mwen la konn sa, mwen pran pou ou. Mwen pran pou ou. Ay! Rete, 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 tout sa trafiké. Ou konnen, ou konnen se maten m chita la m ap veye w la, monchè. W ap veye mwen? Wi. Kote, kot Benitou menm? Benitou! E nou te di konsa li gen yon paran ki mouri Ayiti. Y ale wi. Sa w di mizè? Y ale Ayiti. Kote y ale a? Y ale! Li pa fè manje anndan kay la? Li pa fè manje non. Pa sòti la! Wi, m p ap sòti. Sèlman ou konnen sa m peze, ou konn sa m peze? Wi. Pou m pa fout koupe tèt ou nan kay isi. Manje non. Eh non, se ma. Sa w di mwen Benitou ale? Y ale! Ki bò y ale a? Y ale! Ki bò y ale? Y ale m di w! Ale wi, ale. Ki bò? Y ale! Alò. Non, non, non! Alò. Ajantin! Jantan? Talè, talè. Talè. M kwè tonton m kwè tonton m pèdi tèt li. Poze, poze. Love. M ap santi m byen pou travay sa franchman. M ap santi m byen pou travay sa. Gade! Gade jan bagay yo gaye nan kay la. Kote yo ye la Jezi? Benitou! Kote yo fè la Jezi? M ap fout. M ap, m ap, m ap fè janti, m ap montre Jantan kiyès ki rele m. M ap montre Jantan. M ap montre. Chita, chita, ok, fon ti chita. Cheri. Men kisa ou vle m fè menm? Travay sa avè m san plezi. Travay la avè w? Kiyès m pi renmen? Wi. Men cheri, ou gen afè pa w, travay la gen afè pa l tou. Fò m fè travay mwen yo. Fò fè. M pèdi tèt li, tata m pèdi tèt li, Beni tou ale avè Jean. Touye li, m ap fout touye l. M ap touye l wi. Lage m, m ap touye l. M ap fout touye l. Yo gen plis valè pase lanmou pou ban mwen nan kay la. Non men fanm nan grav. Ebyen cheri se de chwa wi. E swa w ret a travay la oubyen w ret ansanm avè m. Ann de a w ap fè yo. Cheri m pa vle diskisyon ant mwen menm avè w non. Ou konnen m ka fè diskisyon avè w. Non, mwen pa vle diskisyon. Se swa ou tann mwen fin fè travay la, ou mèt ale tann mwen nan chanm ou, swa m fin fè travay la, epi m pral jwenn ou. Ou serye? M ap kreye yon tan pou sa. Epi poutan m pa prale non. Kòman ou pa prale? Si nou prale, nou prale an nou de. Men cheri, fò w tann mwen fin fè travay, m di w sa deja, fò w tann mwen fin fè travay la, ou pa ka pli cho ke mwen menm. Sa k gen nan sa? Poukisa w ap fè pil bann pale anpil sa yo? Sa m bezwen nan ou a pi enpòtan pase travay la. Menm ke l t ap ban m lajan li pi enpòtan pase sa, pase travay la w ap fè a. Cheri m pa vle pou w fache avè m non, pase ou konnen ou konn kòman bagay yo, m pa vle pou w fache ansanm avè m. Dakò? M pa vle w fache ansanm avè m. M ap kreye yon ti tan pou ou, m ap ba w tout sa w bezwen. Franchman, m ap ba w tout sa w bezwen. Dakò? Lè fache a, m ap fache. Ou pa bezwen fache cheri. Lè fache a, m ap fache. Ou pa bezwen fache, dakò? Wi, mètdam. Demwazèl, silvouplè, ou pa wè Benitou pase la pou mwen? Sa granmoun sa ap mande m la? Kiyès ki Benitou a? Madanm mwen, li te la, li di m, li pa te di m li pa ta janti. Ou pa wè l mwen? M pa wè l granmoun. On dam wo, gwo mouda, gwo wouj. M pa rekonèt li granmoun. Ale pi devan. Fèk vakabon pa t avè l granmoun. Kounya l fou pou fanm. Bon, men sa trete a. On bagay m bliye, on bagay m t ap di w. Ou pral ban mwen manti? Manti, kòman manti a? On bagay m bliye m pa di w. Non, depi w ap souri konsa, on manti wi k sou lèv ou. Kòman manti a? Paske m konnen w, w ap ban mwen pawòl kenbe. Nou pa bezwen chita. Men sa m ap di w la. Mwen gen yon ti nyès mwen ki mande pou l vin wè w nan kay la. M ap mennen l vin wè w men e pa jodi a non. Paske on kou sipriz li ye. Ou serye nyès ou? Kòman e pa nyès mwen? Mwen m pa pran bout pawòl nan men moun non. Ou wè lè jou ou fèl fè konesans avèm kòm nyès ou, lèm kenbe w ke se fanm ou mennen l anndan kay la, lap grav pou ou. Men cheri, kisa w ap di konsa? Wè mwen depi devan nonm mwen, m prè a tou. Ou prè a tou? Men cheri pou m di w se yon ti nyès mwen, se pitit tonton m, se pitit frè m li ye, si sa kisa ki gen nan sa? Mennen pitit frè w la. M ap mennen, m ap mennen l fè konesans ansanm avè m. Pou dat m ansanm avè w, se kounye a ou vle fè m fè konesans avèk pitit frè w? Cheri, li pa t la, se Ayiti l te ye, dakò? L ap vini, m ap, lè l vini m ap rele l pou m ka fè l vini, lè li la l ap desann. Li nan kay la m ap fè l desann. Antoulèka cheri, l ap desann la, l ap desann la kòm yon sèvant. Men l pap desann la kòm yon fanmi. M pa bay mari m dwa zanmi avèk fanmi. Kòman sa cheri? Ou pa m pa zanmi avèk. Nyès mwen wi. Ke mèt te nyès ou. Se mèt te nyès ou. M pa zanmi a mari m bò nyès. Ben ok. W ap mennen l la, m ap resevwa l pou ou pou de twa jou. Aprè m ka koupe djòl li. Non, m pa kwè sa, men cheri, pa gen pwoblèm. M ap rele l lè l antre, lè l ap antre pou l ka prepare chanm nan pou li, prepare yon chanm pou li pou mwen. M ta swete sa. Dakò cheri. E pa granmoun mwen k pase kou avyon an la? Woy! M pèdi tonton m m pèdi tonton m, m pèdi tonton m. Ou wè granmoun nan pase la, m te la ap mande m pou yon kesyon de Benito. M tande yon vakabon pa t avè l. Wa di se yon machin ki pran, ki gen gaz dizèl nan bouda l. Woy Bondye papa m pèdi tonton m. Sa misye ap di m la menm? Kiyès ki tonton w nan menm? Tonton m wi. M pa rekonèt tonton nan non menn. M wè yon vye granmoun pase la kouye menn tou fwa ak kèk pòch nan men li menn. Sa l gen la menn? Misye, sa misye genyen menn? Madanm tonton m ki pati avè Jantan. Ah. Tonton m pèdi tèt li. M pa wè madanm mwen. Ay!